Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M panse ke nou anfòm, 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 anfòm. Si nou kontan ke nou wè m, tape nan kòmantè lan, bon bagay, paske sa fè m plezi. Nou konnen ke depi m la mwen menm, se kè kontan m pote, menm ke bagay yo difisil an Ayiti nan moman an, men nou konnen ke depi n ap pale de fotografi, n ap pale de motivasyon, fòk nou toujou mete enèji pozitif yo nan nou menm, paske se li k ap ede nou avanse. Nou konnen l deja, lè m fenk kòmanse videyo m yo, premye fason pou m di nou mèsi, se remèsiman an, e n ap kòmanse jodi an avèk Roseland Louis-Jeune, se yon moun ki kòmante anba videyo m yo, ki poze kesyon tou. Sa fè m plezi, m panse ke nan videyo sa a, w ap poze kesyon ankò, kote ke m gen pou m reponn ou, paske ou poze yon kesyon ki vrèman enpòtan pou m fè reglaj pou ou sou kamera a. M panse ke m ap vin avèk videyo sa a e ke m ap ka ede w avanse. N ap salye Gadou Bout Atis e ki ban m yon bèl salitasyon, mèsi avèk ou menm, ki di m bon travay. N ap salye James Sherson Joseph e sa fè m anpil plezi James e Ferson Joseph. N ap salye MB Prods, patnè m, zanmi m ki toujou anba kòmantè yo. Stanley Haiti, sa li menm non sa tou nan tèt mwen, m pa bezwen ekri l. Lòt semèn nan m se MB Prods, m p ap bezwen ekri tou, paske m gentan abitye avèk nou de a anpil. M ap salye Stanley Harry, nèg T6 la, mèsi brother, sa fè m plezi anpil. Jodi an, videyo an sponsorize pa Shell Parfumerie, ou menm ki ta renmen met parfum ki santi bon, n ap jwenn nimewo a nan kòmantè lan. E Solution Agency tou, ki la, ki pou ede nou jere ekstrè achiv, ki pou jere nou e jere e ak de nesans tou, ou menm ki gen pwoblèm ak de nesans. Men jodi an, m vin avèk yon videyo k ap pale de Canon 6D. Se yon Canon ki vrèman bèl, bèl kamera, bèl bijou. M panse ke se yon kamera ke ou menm ki se yon jèn fotograf ki ta renmen antre nan kamera pwofesyonèl yo, ou ka fè chwa de 6D a, e ou p ap regrèt. Sèlman e gen avantaj, gen dezavantaj. Pou n kòmanse avèk avantaj yo, e se yon kamera ki tou antre nan pwofesyonèl nèt. W ap wè ke li vini avèk pwen wouj, li pa vini avèk pwen blan, kontrèman avèk T6, T5, T4, T3 ki gen tou lè 2 pwen yo, kote ke w ka gen ni pwen blan, ni pwen wouj, li monte sou tou lè 2. Menm jan w ap wè l la nan 50 milimèt lan, w ap wè li gen pwen wouj ladan l, kote ke se lens sa yo sèlman ki monte sou kamera pwofesyonèl yo. E dezyèmman, nan bouton pou chanje kòmsi reglaj yo, manyèl, pòtrè, w ap sèlman bezwen peze bouton an epi w ap vire l. Ou p ap kòmsi, kontrèman avèk T an, kote ke w ap bezwen vire molè a pou chanje e sa w bezwen chanje a. Kòmsi w bezwen chanje otomatik, manyèl, TV. Apre sa, nou gen li, e lòt avantaj ke li bay, ou ka choute avèk 800 ISO, 1000 ISO, kote ke w p ap gen gren. Sa pral depann de lè w ap choute an tou, avèk limyè. Apre sa, li pa bay flash e flash de sekou. E 6D a pa gen flash de sekou. W ap sèlman bezwen achte yon flash pou mete sou tèt kamera a pou w ka balanse. E lòt avantaj ankò li bay, li bay ekonomizè de batri. Tankou w wè la, kamera a limen, w ap wè kamera a limen, kamera a sou on, men depi kòmsi ke m p ap fonksyone avè l, ekran sa a l ap fèmen. Sa vle di ke li ekonomize batri an, l montre ke batri an an mòd ekonomizè. E li fè bèl videyo, li fè videyo 1080p, men si w ap fè kòmsi videyo kòmsi pou gran event, m pa konseye w achte yon 6D. Si w ap fè videyo pou YouTube, w ap fè videyo kòmsi pou, w ap fè videyo pou YouTube, w ap fè videyo pou zanmi w bò lakay ou, ou ka, li pa, paske li pa choute 4K. Li choute 1080p, menm jan avèk T6 lan, men imaj li yo pi pikselize ke T6 lan. Se yon kamera ki gen 20.2 megapiksèl, se yon kamera ki vrèman nòmal, se yon kamera ki nòmal pou fotografi, pou kòmanse nan mond pwofesyonèl lan. E jan m toujou ap di nou sa deja, nou se jèn, nou ka avanse, nou pa bezwen dekouraje, menm ke nou wè bagay yo yon ti jan chè, e paske se lemond k ap konn enflasyon an nan moman an, se fon fason ou menm pou fè le maximum d'effort pandan ke bagay yo difisil, pou gen moun k ap vann kamera, pou achte l a meyè mache, paske nan 2, 3 zan ankò, menm kamera sa w achte nan pri sa, ou ka wè pri an vin 3 fwa plis, paske depi enflasyon an pase, e w ap ka, paske pri a ap vin stab, e lè pri yo vin stab, e si w pa gentan achte depi kounya, w ap fè gwo pèt. ou ka, e gon yon jennonm ki te mande m pou m ba l pri kamera a, w ap jwenn lyen an nan kòmantè videyo an, m ap mete l pou ou, kote ke m kwè kamera sa a, maten an m te monte sou Amazon nan, m wè l 699 dola, sa vle di l nan 700 dola, plis taks. E si w gen yon moun ki fotograf ki Ayiti, ou konnen k ap vann yon 6D ki kòmsi ke li de bòn kalite. Lè m di de bòn kalite, ke batri l oke. Avantaj ki genyen nan 6D a, li ba w kote pou verifye e lè batri a nan chaj, konbyen tan chaj li ba ou, li ba w enfo sou batri a. Kontrèman avèk T6 lan ki pa konsa. Ou gen enfòmasyon sou batri a nòmalman, lè w pral fè yon shoot, ou ka pral fè yon foto la epi ou pa t gen dwa, ou gen dwa pa t gen chaj, epi ou fè yon verifikasyon, ou ka wè 52 pousan, ou ka wè 60 pousan, lè w gade, ou di konsa ke si m pral fè yon 6, 7 foto, m ka gentan fin fè foto a, m tounen lakay mwen, m chaje l. Se yon avantaj anplis ke li bay, kontrèman avèk T yo. Lè konsa, ou ka plis alèz pou jere ekonomi, pou jere e batri an pi byen. Si ou kòmsi gen yon moun bò lakay ou ki ap vann kamera, ki se yon fotograf, ki ap vann yon 6D, depi ke kamera li de bòn kalite, ou konnen ke kamera pa yon pwoblèm, l ap vann ou l a yon pri ki nòmal, achte l nan men l pito. Lè konsa, e w ap achte l avèk kredi, e sesi, w ap konnen ke ou gon kamera ki ka ba w yon ti tan. Paske gen de fotograf ki toujou ap update, lè y ap update, yo bay kamera yo a, moun nan ba yo yon ti kòb anplis, epi yo avanse pou y achte yon lòt kamera. Se konsa domèn nan ye, ou menm ki se yon jèn fotograf k ap vini, m toujou ap di nou sa, pa dekouraje, paske bagay yo pa osi fasil, men si w ap fokis sou negativite a, jan m toujou ap di nou l, nou p ap janm, janm, janm ka avanse. Lè konsa n ap soufri plis, e se si jou ap pase, jou ap pase, nou p ap janm ka avanse. E m panse ke videyo sa te itil nou, ou menm ki se yon jèn fotograf ki ap vini nan domèn nan, jan m toujou ap di l, e swiv konsèy mwen yo, paske se konsa m te kòmanse, lè m ap tcheke kliyan, pou mwen ka avanse, ou ka toujou monte sou Facebook, ou wè gen moun k ap mande demand pou domèn foto, ou wè w ka rann li sèvis lan, li nan kominote pa w la, li nan komin ou, ou rann li sèvis lan. E m gen m vin avèk videyo pou nou, avèk materyèl nou ka kòmanse yon studio foto, kote ke nou pa, m panse nou ka bezwen 700 dola pou nou ka kòmanse yon studio foto. Dèfwa lè m ap di pri yo, m oblije fon bese vwa, paske m konnen ke bagay yo pa osi fasil, e se si fòk nou fè le maximum d'effort de nou menm pou nou kòmanse. Toujou fè pwomosyon pou tèt nou, toujou vann tèt nou byen pou nou ka avanse, paske bagay yo pa osi fasil, e se si lè w nan yon sèk, kòmsi nan yon zòn, e tankou m kwè m gen yon jennonm ki ap swiv mwen ki Okay, tankou nan Okay lan la, si se ou ki fotograf pwofesyonèl zòn nan, e se ou menm ki pou mwen menm ki te ka gen yon pi bèl nivo, ou ka pote komin nan sou do w. Tout moun konnen ke referans lan se ou menm. Depi referans lan se ou menm, w ap fè plis kòb e w ap travay pi byen. Lè konsa, toujou fè yon fason pou pa bay kana, pou lè moun nan ap pale de ou, pou pale de ou pozitivman. Pou di, a, de m bay entèl, de m bay entèl foto m, m tèt frèt. Se mo sa pou fè moun yo pwomote pou ou. Lè kòmsi ke ou fè l konsa, ou avanse plis, ou fè plis kòb, ou gen plis kliyan. M panse ke videyo a ap itil nou. Si nou te gen yon bagay pou nou di nan videyo yo, ekri yo nan kòmantè lan. Lè konsa l ap itil mwen. Sonje ekri nan kòmantè yo, sonje like videyo yo, sonje pataje videyo yo. Konsa, n ap ede m avanse plis. But si nou pa pataje yo, nou pa like yo, nou pa aktive klòch la, lè konsa YouTube ap wè ke videyo m yo pa enteresan, sa m ap di yo pa enpòtan, e li p ap kòmsi pouse paj la pou mwen plis. Ou menm ki ta renmen ke mwen rive pi lwen pou m pote pi bèl videyo pou ou, pou m pote videyo ke w ap tann yo, menm jan avèk Kros e TFK ki mande m videyo pou retouch, jan m toujou ap di nou sa, ke bagay yo se pwosesis. Si jodi a m manyen sa, demen m ap manyen yon lòt bagay, aprè demen m ap manyen yon lòt bagay. Men si ke mwen, jodi a m manyen sa, aprè demen m pa swiv mach a swiv lan, m ap pèdi. Pwochèn videyo m ap fè an, m kwè l ap konsène Roseland Lejeune ki mande m reglaj la, se yon bagay ki vrèman enpòtan pou mwen fè pou nou. E si depi nou konnen, depi nou ka jere 3 bagay sa yo, nou fotograf. Depi nou ka jere 3 bagay sa yo, nou fotograf. Paske se yo ki kle domèn fotografi a. E m swete ke pwochèn videyo a, ke w vin gade l, Roseland Lejeune, pou nou ka, kòmsi ke di nou si w konprann videyo a e si w pratike videyo a tou. Paske lè konsa, l ap ede m pi byen pou mwen avanse plis avèk nou nan domèn fotografi an. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. M panse ke ki pap twò lwen e jan mwen di nou sa ankò, m renmen nou anpil, anpil, anpil. Si nou wè m ka fèmen zye m, se paske gras a nou menm, nou ede chanèl mwen an grandi, nou like videyo m yo, nou pataje videyo yo, nou kòmante, se sa k plis fè m kontan, kòmantè yo, kòmantè yo vrèman fè m kontan. Lè m chita lakay mwen e m wè telefòn nan vibre, se youn nan nou ki di m bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen videyo. Peace.